Boul cho, boul kraze bòt pou tiraj 20 novanm 2024 lan. Fanatik yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen espere ke tout bagay kòrèk pou nou la. Donk, m ap di kreyatè la mèsi, mèsi paske li pèmèt ke mwen kapab prezan la pou pote boul cho pou fanatik mwen yo. E ke fanatik mwen yo kapab prezan pou y ap enjoy videyo boul cho ke Ti Tatou 709 pote pou yo. Donk, e nou dòmi, nou leve, nou pral afwonte jounen sa la zanmi m, e pou nou konble e kèk nan atant ke nou genyen yo. So, fanatik yo, n ap di kreyatè la mèsi zanmi m, paske n ap sòti, n ap antre, e tout sa se lanmou li pou nou, se gras li anvè nou menm. Donk, e sonje di mèsi zanmi m, ok? Donk la, e yè swa nan Georgia, nou te rive frape 42. Ok, epi pa la swit, nou te, an efèt, nou te gen 60 ke nou te vin avèk li nan maten, but nèg yo pa t bay li nan maten, li vin tonbe nan aswè. Epi nou t ap tann lòt 3 chif 005, nèg yo bay 305. Donk la, nou pral gade pou nou wè kòman nou kapab enpoze nou la, e jodi an la pou nou fè koze zanmi. So, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tatou 709, se abòne zanmi m, aktive klòch de notifikasyon pou pa rate anyen nan sa ke m ap pataje chak jou avèk chak grenn e abòne m yo. Donk, an pasan, ban m pwofite pou e le swen pou m di mèsi avèk chak grenn nan nou ki abòne avèk Ti Tatou 509. E nou konnen e travay la pa yon travay ki osi fasil, donk, mèsi paske nou toujou pran le swen pou nou sipòte travay la nan fason ke nou kapab. Sitou pou nou menm ki toujou ap j'aime la e live, ki toujou ap j'aime videyo yo, ki toujou ap pataje e ki toujou fè yon kòmantè ki pozitif. So, mwen vle di nou mèsi. E san nou menm, e san nou menm, travay la li pa t ap genyen cham ke l genyen an. Donk, m vle di chak grenn nan nou yon mèsi espesyal, yon gwo, gwo, gwo bout tonton mèsi. Ok? So, mwen di nou mèsi sa avèk tout kè m, paske e m just renmen, e jan m toujou ap di l lan, li te mèt se yon virgil, ou konprann, yon virgil apresyasyon nou montre, so mwen pran l avèk kè mwen menm. Ok? Donk, mèsi anpil avèk chak grenn nan nou ki toujou prezan, ki toujou aktif, e sou pou nou reyaji lè m lage yon videyo. Donk, e ou menm k ap gade videyo sa la zanmi m ki poko j'aime, kontinye j'aime. Epi pou sipò pataje, ok? So, ou menm ki ta renmen antre nan VIP Ti Tatou 709 la, ou kapab ekri m nan +1 809 205 70 83. Ekri m pou kapab genyen plis enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone, ok? Donk la zanmi m, e ou menm ki an Ayiti k ap jwe bòlèt, toujou fè fich ou nan Avantaj pa m, pi gwo bòlèt an Ayiti a. Telechaje aplikasyon Avantaj pa m nan, enskri sou li. Lè w ap enskri sou aplikasyon Avantaj pa m nan, antre kòd parenaj 14 74 12 74 pou kapab jwenn 50 pwen gratis pou fè fich ou. Ok? E ou menm tou ki Etazini k ap jwe bòlèt, ekri Samy Lotto zanmi m pou kapab fè fich ou zanmi m. On bòlèt, ou menm ki Etazini k ap jwe bòlèt, ou bezwen yon bank de konfyans, ekri Samy Lotto zanmi m. Ekri yo nan +1 9 14 505 15 34. Ekri zanmi m pou kapab fè fich. Ok? Donk la fanatik yo, n ale byen rapid, nou p ap twò mize. E an efè, pwent loto ke nou genyen pou jodi an, li se 9 epi 5. Se chif sa yo la nou pral itilize pou nou fè lòt 3 chif. Ok, 9 epi 5. Donk la zanmi m yo, premye boul n ap kanpe avèk li la, li se 18. Nòmalman la, nou gen 05 ki rale 18, ok? Boul menm fanmi avèk li se 90, e paske si nou di 1 plis 8 l ap bay 9, ebyen nou deja gen 90 la. Men pa bliye tou, lè nou fin jwenn 56, nou jwenn 65, li sijè a monte avèk 18, 81. De la etan nou genyen 91 ki rale 18, 08 rale 18 tou, ok? Donk pa bliye, si nou ta pran revè 08 ki se 80, nou fè plizyè sou li la, ba nou 81 tou. E nou pral vin gen e rezon plis pou nou aksantye sou e 18 81, se ke yo bay 06, yo bay 60, yo bay 56, yo bay 08. Donk, sa, li vin fè li menm ke e 18 81 se yon bèl boul la pou e maten an. Donk, nou genyen la tou fanatik yo, e 42 ki ale 18 81, nou genyen tou, ebyen, e 63 ki se imaj li. Donk, m panse ke se yon boul pou nou siveye la fanatik yo. n ap veye 18. Donk, nou panse se yon boul nou kapab plis veye nan Florida, ok? Epi nou genyen boul retounèl sa ki se 97, paske nou genyen 90 ki rale 79, men an jeneral depi nou wè se, alò, se sa k fè ke yo ba nou 56, 65 kòm boul repete, e nou genyen 91 tou ki rale l, nou genyen 08 ki rale l, 60 konn vini avèk li, imaj li se 42, donk mwen panse ke e 79 97 se yon bèl boul la, donk mwen panse ke nou kapab retounen veye l nan Florida, but li pa enposib pou Georgia tou, ok, li pa enposib pou Georgia, men plis peze l nan Florida pou mwen fanatik yo. Ebyen la guys, nou genyen la e 06 60, bon, byen ke li tonbe, li tonbe yè swa deja, e bon, bon, bon. An nou ranplase li pa 96, 69 96. An ranplase li pa 69 96, ok? Mwen ranplase li pa 69 96 de referans, e 06 60 la. E nou gen 05 ki rale 69, nou genyen 65 ki rale 96, 91 rale 96, 63, boul sa yo vini avèk. Dayè, si w jwenn 56, ou jwenn 63, donk m panse se yon boul ki, boul sa yo, yo vini avèk 69 96. E si toutfwa tou 69 96 la pa ta tonbe nan maten, n ap veye l nan aswè, paske nòmalman boul sa yo, se travay yo sa, se rale 69 96. Wi. Donk n ap kite 06 60 la, n ap pran 69 96 de referans. Donk n ap kenbe l la konsa la. E m panse ke se yon boul nou kapab kenbe nan Florida. Ok? N ap kenbe 69 96 nan Florida, but li pa enposib pou, e li pa enposib pou New York tou. Ok? Li pa enposib pou New York. Ebyen la fanatik yo, nou genyen, e nou genyen, nou genyen 02, 02 20, boul dat pou dat, ki se yon bèl boul la pou jodi an la. Se yon bèl boul, paske la, si n ap byen gade, e yè yo te bay 02 vrèman, men yo ta sipoze fè retounèl sou li. Yo ta sipoze fè retounèl sou li, paske la, jodi an se 20, bòlèt la ap chanje faz, li ta sipoze chanje faz, e la, si n ap byen gade la, n ap wè ke, ebyen, e 02 a, li vin tounen boul ki ta sipoze anonse chanjman faz e bòlèt lan. Ok, donk m panse ke yè yo te gentan kòmanse avèk li, m panse jodi yo kapab vin bay li la. Okontrè, mwen panse yo kapab menm bay loto 3 chif 220. Ok, tankou yon kou. E, tèt chaje fanatik yo. Epi pou fini la, guys, nou genyen dènye boul nou la ki se e 90. Ok, dènye boul nou ki se 90 kòm boul retounèl, paske li te fè dezyèm yo nan New York. Donk, m panse ke li posib pou li tounen jodi an la. Donk, n ap veye 90 fanatik yo. E paske li tonbe twò konplè. Yo ba nou 90 avèk tout 65, 91. Si nou mwens 91 lan, sa ap rete 09, 56. Si nou fè plizyè sou 08, l ap bay, l ap bay 09. Loupin 60, se 90, 42 rale l, boul menm fanmi avèk li se 63. Donk, li tonbe twò konplè fanatik yo. Fòk 09 90 ta tounen. Ok? So, an nou pase avèk maryaj yo ki se loto 4 chif. Nou genyen 69 ke n ap pran pa 18. Nou genyen 97 ke n ap pran pa 18. Pou fini, n ap pran 75 pa 02. Epi n ap travèse la, zanmi m, byen rapid nan loto 3 chif sa yo la, ki se 497 224 220. Donk, se konsa n ap kanpe avèk loto 3 chif yo, zanmi m yo. Mèsi avèk nou menm ki rete vizyone videyo a jiska lafen e chwazi kite yon jèm e pral pataje l. Babay, n ap kwaze nan live rezilta pita.